Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Non pa m se toujou Wilkens, yo rele m Kenny May. Mwen toujou pote ribrik sa a pou ki se motivasyon an priyorite pou ou menm jèn ki ap viv pafwa ki genyen dezespwa oubyen ki dekouraje ak lavi, ki pafwa santi ke lavi a vle mennen w yon kote ou menm ke w pa t espere oubyen ou pa t vle rantre, lavi a vle mennen w, oubyen pafwa ou santi w an detrès, ou konn santi ou tou sèl. Nou rele sa motivasyon an priyorite. Se yon ribrik k ap pase sou chanèl YouTube nou an ki se Wew Production, W E W P R O D U C I O N S. Wew Production. Pa bliye ankò, se mwen menm Wilkens. Mwen toujou la pou ribrik sa a. Pataje, like, share chak grenn videyo nou yo. Abòne avèk nou. Konsa, ede nou grandi. Pou nou menm nou ede yon lòt grandi. Oubyen pou nou ede ou menm grandi. Konsa pou nou gen yon lòt motivasyon. Se souvan fwa nou wè, aprann patenè ki bò kote w la, lè n ap fè yon kous, ka gen youn ki dekouraje. Men nou toulède pa ka dekouraje, sesi fòk nou youn ka gen sa yo rele motivasyon pou ke nou gen posiblite pou nou vogue vers l'océan. Paske vwal nou ka pa bèl, men ann vogue vers l'océan. Ann chèche de jou an jou. Ann pwodui a pwòp tèt nou dabò. Ann nou eseye fè kreye pwòp biznis nou. Sa ki pi di, se lè ankò ou rankontre de jèn gason ki avèk de bwa, de pye, epi ki chwazi ap mande. Sa a ki p ap mennen nou nil pa. E m pa yon rezon tou mwen menm an swa, lè m wè moun nan genyen de pye, de men l ap mande, ki pa gen anyen di, swa moun nan pa yon anpite kèlkonk, sa deranje m amò, sesi mwen menm, pèsonèlman, m pa pou fwi w afè m. M pa pou fwi w afè m. E nou ka petèt gade sou rezo sosyo de nos jours, n ap wè de avèg k ap vann, k ap fè kòmès. Sesi tou lè de avèg. Kisa n ap di pa la? Poukisa mwen menm mwen gen de pye, m gen de zye, poukisa m ap fè mandyan? Gen yon ansanm travay ke m ka fè, gen yon ekip komès ke m ka fè, biznis ke m ka kòmanse pou ke mwen rive nan destinasyon an. Pa janm dekouraje ak lavi, pa janm di yo m ap tiye tèt mwen, gen moun mwen konnen ki tiye tèt yo pafwa pwoblèm lavi konn ap domine yo. Kèlkeswa moun nou wè k ap byen viv, kèlkeswa moun nou wè ki rete nan yon bèl kay, kèlkeswa moun nou wè k ap woule yon bèl machin, li pa t annik leve li jwenn li pwoblèm. Si e sèlman si paran l te fèt tou genyen. Men fòk nou oblije nou menm tou pafwa eseye mete tèt nan yon limit pou n di ban m travay pou m rive kote mwen menm mwen vle rive a, nan pwen somè a. Lè m rive o somè, m pral gade anba, m pral wè ki etap, ki echèl ke m te monte pou m te rive kote m ye jodi a. Èske m merite l ou pa? Tout sa m santi w merite se sa w travay, ou redi pou li epi w rive, w ap ri paske ou rive, ou konn kote w te pase. Toujou kwè nan tèt ou, toujou kwè nan asosyasyon. Ann di ekip nou, ann travay ansanm pou nou rive kote n vle rive a. Se youn nan meyè solisyon n ap genyen pou nou kapab di waw, mwen jwenn rezilta ke m ap chèche a. Lavi a mande, fòk ou goumen, fòk ou batay pou rive kote w bezwen rive a. Kite m sinyale w ke siksè pa yon bagay ki annik rete ou fè l. Pou w fè siksè, fòk ou admèt ou lage kò nan batay, m ka pèdi, m ka genyen. Nou gen plizyè egzanp ke n ka pran ki pou motive w a 10 000 rezon, motivasyon an priyorite nan lavi w l ap trè trè bon pou ou. Egzanp, ou te leve tou piti, ou t al lekòl, yo fè w fè kantite tan ou gen pou fè lekòl la, malerezman, apre inivèsite, ou pa ka jwenn anyen pou fè. Ou pa gen pou di ke m ap tann Leta ofri m. Ou pa gen pou di ke m ap tann fanmi ede m. Eseye ak ti sa w genyen an. Eseye ak ide w genyen an. Se si ke nan 1 an, 2 zan, si w te kòmanse ak 1000 goud, ou p ap janm a 1000 goud ankò. Si w te kòmanse ak 1000 goud, ou pa ka ak 1000 goud ankò. Eseye de jou an jou amelyore motivasyon plis pou ka moun ke w gen bezwen ye a. Nou gen plizyè egzanp ankò ke n ka pran. Yon moun ki te deside kite egzanp Brezil a pye, fè Meksik, fè yon pakèt peyi a pye pou te rantre Etazini. Sa rele w motivasyon. So, li deside ale epi li pa bezwen konn sa k pral rive l nan wout la. Men li deside ale epi li pran yon chemen ki te tèlman difisil epi li fini pa jwenn rezilta. Li rantre nan peyi ke l te vle rantre a. Pa paske l s on paradi kote l ye a, men gen yon amelyorasyon. E si l te di, a, m p ap pati, m pa pral fè bèt manje, m pa pral dis, m pa pral dat, èske l t ap rive kote l ta prale a? Non. Rezon de plis pou m toujou ap ankouraje w, menm lòske w tande y ap di lekòl pa ofri anyen, kontinye al lekòl. Kontinye al lekòl. Kontinye rive ak destinasyon w. Motive lòt zanmi w lan. Se si ke nou gon kote nou vle rive. Men n pap annik leve yon bon jou n rive. Fòk nou soufri, fòk nou fè jou san manje, fòk nou fè jou san bwè, fòk nou pafwa menm pa ka benyen menm, pa ka met soulye nan pye n, pa ka met sandal nan pye nou. Tout sa yo egziste. Men, pa janm dekouraje ak lavi paske rezilta yo pa fasil. Men si n travay, nou goumen, n ap jwenn yo. Rezilta yo pa fasil, men si nou travay, nou goumen, n ap jwenn yo. Yo la! Yo la e se pou nou yo la. Eseye tou pafwa, nan sijè ke nou gen pou nou debat tou, eseye tou pafwa chèche konnen antouraj ou. Se pa tout kote w ye w ap ka evolye, se pa tout kote w ye w ap ka vogue vers l'océan. Gen de kote ou oblije deplase de pwen A pou ale a pwen B pou di zòn sa a m oblije kite l paske m gon kote m vle rive, si m la m p ap ka rive egzakteman kote m dwe rive a. Mye vo ke ou rete avèk yon sèl grenn zanmi olye ou rete avèk 9 zanmi trèt, zanmi ki p ap ede w avanse, zanmi ki kwè nan pwòp tèt pa l sèlman, yon zanmi ki kwè se afè pa l l ap jere, epi li menm pou l ap, kòm m te ka di sa, ap souse petèt sa yon zanmi l genyen. Moun sa a p ap mennen w nulle part. Se pa yon moun k ap ede w fè ekonomi. Yon moun k ap ede w, se yon moun ki ka di w, m gen 5 goud, ou gen 5 goud, ann mete li ansanm pou nou fè l fè 10 goud, pou nou mete yon bagay sou pye, yon bagay ki rantab. Se trè byen, se sipèb. Ankò pa bliye w ap swiv Motivasyon an priyorite sou kanal nou an, se Reo Production. Se mwen menm Wilkens ki toujou pote, ki la, k ap toujou pote motivasyon pou nan lavi. Pa janm kite lavi dekouraje w pafwa. E mwen ap la avèk de videyo pou m ap tintin nou de jou an jou pou nou ke nou pran fòm nou, pou nou pa kite moun pase nan jwèt, pou nou sispann mande moun, pou moun pa mete nou sou rezo sosyo, pou moun pa di ou se mandyan oubyen lè w rive pou moun pa di waw, m te konn ede misye, m te konn dis, m te konn dat. Mete aksyonè w deyò, fè sa ke w gen pou fè, mete Bondye devan, epi di l, let's go. Of course, w ap rive. Ke lan vèl ou non, w ap rive. Se te frè pa w, Wilkensing, yo rele m Kenny May. Mèsi a chak grenn moun ki pral gade videyo sa, ki pral ban yon like, ki pral ban yon pataj, e ki ap abòne avèk chanèl la, ki ap fè yon zanmi l abòne. Toujou rete sou kanal nou an, n ap la pou ou. Ou ka poze kesyon w vle, n ap ka reponn ou. Ankò mèsi, rete swiv nou epi pataje tout videyo nou yo. Mwen menm Wilkens, e gen trè byen nan ka fè. Tchaw tchaw.